Di manje koulèv la? Zanmi! Epi w te ka manje koulèv la tou, ou sonje nou t al nan yon restoran nan downtown Miami, nou te manje krapo? Non, pwochèn fwa, non, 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 m te manje dwèt krapo a. Ou te manje jarèt krapo a. Ye jarèt krapo, men dwèt krapo, se pa menm vyann krapo a. Yo pa gen menm gou, yo pa gen menm gou. Kijan yo pa gen menm gou a? Dwèt krapo a sikre, jarèt la sale. Nèg sa twòp pou mwen. Jarèt la sikre. Oh my God, bicha twòp. Ou konnen li gen vyann, m wè l gen gou vyann chicken. Nòmalman. Nou konn sa wi, manjèt krapo. Yeah, but m pa kwè m ta try koulèv la, m twò pè koulèv. Ay, ay, ay. Krapo a te bon, bon a manje. Bon, a fè, oh, a fè sa, talè, wè, wè la, gade, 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 wi, wè la, se gidon, wè. Nan volan, wè. Bèw, men. Ye! Bicha, sa k ap fèt? What's up, one man? Ah, ou konnen nèg What's up? Monchè, m rele w la, ou konnen nèg yo pral nan baz nouvo ti medam yo. M rele w, m konnen si m pase pran w. Kouman? Kouman, sa w di m la? M konn ale kote konsa deja? Sa misye ap di konsa? Bon, m ba w vag, papa. Pa sa m pa renmen an wi. Kote ka eklere. Ah, ben, ok, papa. Monchè, w ale, m kwè, tande.